bagay sa yo ap rive, mwen m kontan. Donk, de ce fait, kèlkelanswa sa nou bezwen, just kontakte m dirèkteman, swa sou rezo sosyo oubyen nan email mwen, mwen menm m ap vin la pou m bay love la, m ap vin la pou m bay sipò a, paske se Lynn se yon Ayisyen, mwen se yon Ayisyen, sa vle di ke Ayisyen nan batay, kareman. Wè. Bon, anfèt, nou santi nou trè flate e onore paske ou vin bò kote ou menm ou pote tèt ou ban nou pou ofri nou gwosè bagay konsa. Nou mete nou byen ba pou nou di w mèsi. E nan non nasyon an, nou di w mèsi. Se vre, se yon chwa ke l fè pou la nasyon, paske l pa gen okenn enterè mesken ke l te wè sèl yon sètifika. Lè li di, lè m t ap eksplike l sa, paske se li k vin devan m avèk dosye a dans un premier temps, m pa t konn kisa k te Guinness Record, sa fè 2 zan. Lè l vini, li ap di m men kisa Guinness Record ye. Le menm jou l fin eksplike m li, m konvenk, nou tou enskri ladan li. Epi malerezman, yo refize aplikasyon an. Reenskri ankò, yo refize l sou twazyèm fwa an 2 zan, epi yo fini pa aksepte, epi se sa ki mete nou la. Epi nou te etidye anje yo, m te di se vi w ap bay an sakrifis pou la nasyon, li di pa gen anyen, pa gen anyen m p ap fè pou sa. Depi sa depann de mwen. Ou fè m fè chè de poul. Yeah. Antouka, m voye anpil kouraj, anpil enèji pozitif. Tout mizik evanjelik ki t ap jwe yo la, pandan m te anba live la, m ap chante devan, dèyè, mizik evanjelik yo. M kontan ke se wout sa ke nou pran, se chemen sa ke nou pran, paske pa gen kenn moun oubyen pa gen kenn lòt bagay ki ka ba nou siksè a ke Letènèl. Donk, kontinye avèk ide pozitif lan pou nou sipòte Lynn, because we need her, nou bezwen ke l chanpyon, paske depi l chanpyon, pa gen moun k ap ka kenbe m menm, m ap pral kouri nan tout la.